Hello guys, mwen salye nou tout k ap gade m jodi a. So, m ap mande nou abòne videyo a e pataje chanèl la. M pote yon ti videyo pou nou jodi a. Si nou bezwen yon bon pwodui orijinal la, si nou bezwen yon bon pwodui orijinal, w ap jwenn li nan men m. Si w bezwen yon bon pwodui orijinal. So, mwen mande nou pou nou pataje live la e pataje videyo a e kòmante e share videyo a, silvouplè. Abòne, abòne, abòne e pataje. So guys, ti videyo sa, se sa m pote pou nou. Pataje videyo a e share videyo a. So, se la m kanpe.